Medam e mesye, mwen salye nou tout nan non presye Sovè Jezi ki gen tout pouvwa. Donk, aprè midi a, nou prezante avèk yon bèl fòmasyon pou ou. E jistavan mwen kòmanse avèk fòmasyon an, mwen vle salye kèk zanmi. Mwen vle salye zanmi Ti Sajès, mwen vle salye zanmi Rasin Antik, Louvèti Swamèn, mwen vle salye Wilfran Teligène, Levandier Joseph, Eliana Altidor, zanmi nou Mirano Clervil, Nelson Tèmeyis, Gédéon Production, Delio Jantina, Islan Jean Baptiste, mon konpè Venèk Dorelis, mwen salye w, zanmi m Olè Jòj, mwen salye w. E nou salye Toussaint Clédor, anpil zanmi, nou pap gen chans donk pou m salye tout zanmi yo nan lè sa, men mwen salye kèk zanmi. E ou menm ki pa gen chans jis pou tande m salye w, mwen kwè e nan pwochèn fwa ke w ap gen aksè pou kapab tande nou salye w nan lè sa. Donk nan moman sa kounye a pap gen chans jis pou m salye w, men mwen kwè trè byento a la pwochèn donk m ap ka salye w. Jodi a kisa m gen ke m pral pataje avè w? Sa m pral pataje avè w, mwen pral pataje 3 etap fondamantal de baz. 3 etap de baz pou en vrè etid biblik oubyen pou en vrè mesaj biblik. Donk se sa ke mwen genyen mwen pral pataje avè w. 3 etap fondamantal pou en vrè etid biblik ou dimwens pou en mesaj biblik. Donk anpil fwa donk nou konn preche anpil e nou konn fè anpil etid biblik men yo konn or. Men jodi a mwen vini ansanm avè 3 etap fondamantal sa yo. A chak predikatè e a chak pastè, a chak lidè ki ta vle preche yon vrè mesaj biblik, ki ta vle fè yon bon etid biblik, dabò fòk li konnen 3 etap fondamantal de baz sa yo. Donk, premye etap nou jwenn nan yon etid biblik, ou dimwens nan yon mesaj biblik, donk nou jwenn sa ki rele obsèvasyon. Premyeman, nou jwenn sa ki rele obsèvasyon. E dezyèmman, nou jwenn sa ki rele entèpretasyon. E twazyèmman, nou jwenn sa ki rele aplikasyon. Sa vle di, 3 etap, 3 etap biblik pou yon predikatè kapab preche yon vrè mesaj biblik. Si se pa sa, donk li gen 90 pousan pou l pa preche yon vrè mesaj biblik, pou l pa preche yon vrè mesaj biblik, e li gen tout chans pou l di sa Labib pa di. Men lemoman predikatè a konnen 3 etap biblik sa yo, l ap ka preche yon vrè mesaj biblik e l ap di sa Labib di. Dabò, e nou pral avanse konsa ansanm avè w. Wi, sa vle di nou sot di w ke 3 etap yo. Sa vle di premye a se obsèvasyon, n ap repete pou ou, obsèvasyon, e dezyèm nan entèpretasyon, twazyèm nan aplikasyon. Donk, kisa obsèvasyon an ye? Obsèvasyon se li tèks lan, ou dimwens li pasaj la e reli l, byen li l nan bon sans li, li pasaj la nan bon sans li, chèche bon sans pasaj la. E apre w fin li pasaj la, e nan fason w ta dwe li l, nan jan ou ta dwe li l, ou li l avèk anpil swen, avèk anpil atansyon, pasaj la, apre w fin li l avèk anpil atansyon, avèk anpil swen, kounye a la, ou pral poze pasaj la kesyon, w ap di kisa tèks la vle di. Sa se kesyon ki genyen nan obsèvasyon an. Sa se kesyon ki genyen nan obsèvasyon an, w ap poze l kesyon, w ap di kisa tèks la vle di. Sa vle di, obsèvasyon an, li gen kesyon sa a ladan l, se kisa tèks la vle di. Sa vle di, e li gen 3 panse kle. Li gen 3 panse kle ladan l, se estrikti tèks la genyen ladan l, sa y ap pale a se li w ap obsève, e anbyans ki gen nan pasaj biblik la e fòm literè ke l genyen. Nan obsèvasyon an gen 3 pati sa yo. Premyeman, estrikti tèks la ki sans li. Dezyèmman, ou pral gade andedan obsèvasyon an anbyans la de kisa y ap pale. E twazyèm pati a ki fòm li genyen, fòm literè, ki fòm ke l genyen. Se sa ki genyen nan obsèvasyon an. E nou di ke a chak moun ki pral tande videyo sa a, si gen kèk bagay li pa klè, li kapab rele nou nan nimewo telefòn nou, e li kapab pale ansanm avè nou, li ka kesyone nou sou sa l pa klè, e nou li lib, li ka, li gen dwa de kesyone nou, li gen dwa de pale avè nou, paske e se avè w ke m ap travay, donk ou ka kesyone m, ou ka poze m kesyon w vle sou tèks lan, ou ka jwenn, w ap jwenn nimewo telefòn mwen, w ap ka kesyone m. Dakò. Sa vle di, nou di, andedan obsèvasyon an, li gen 3 panse kle, se estrikti tèks lan, anbyans pasaj la, epi fòm literè ke pasaj la gen ladan. Sa se pou obsèvasyon. E n ap reprann pou ou, nou di obsèvasyon se li tèks la e reli l e pou wè kisa l ap di e ak ki moun l ap pale e kisa l vle di. Sa se pou obsèvasyon. E lè nou atake dezyèm etap fondamantal la ki se entèpretasyon. Entèpretasyon an, li gen yon kesyon ke ou gen pou poze andedan entèpretasyon an ki se kisa tèks la vle di? Lè w pral entèprete tèks la, lè w pral pale de li, w ap poze kesyon, w ap mande kisa tèks la vle di. Dabò, nou jwenn sa andedan entèpretasyon, dezyèm pati tèks lan. Dezyèm pati nan yon etid biblik. Se, ki se entèpretasyon, ou gen yon kesyon ke w pral poze apre w fin obsève l, ou fin li l, ou fin gade l, kisa l di e kisa l vle di, li gen yon kesyon ke w ap poze l, kesyon ke w ap poze tèks la, se kisa tèks la vle di. Sa a se pou entèpretasyon. Sa vle di, nan entwodiksyon an, kesyon kle nou bezwen poze, li gen kèk kesyon kle nou bezwen poze nan entwodiksyon etid la, oubyen nan entwodiksyon mesaj la. Kèk bagay enpòtan nou bezwen kenbe nan tèt nou, nan lespri nou. Nou gen kèk bagay enpòtan nou bezwen kenbe nan lespri nou. Nan memwa nou. Sa a fòk nou genyen l. Sa vle di, lè w pral preche yon mesaj, li gen kèk bagay ki andedan tèks la, ou bezwen dabò, ou bezwen sa pou genyen nan tèt ou, nan lespri ou. Sa vle di, li gen kèk prensip jeneral ou bezwen konnen nan entèpretasyon an, li gen sa ki rele entèpretasyon yon fason literal. Sa vle di, w ap entèprete l nan yon sans kòmsi lè w ap li tèks la, w ap entèprete. Li gen entèpretasyon selon kontèks. Sa vle di, anndan tèks la, li gen sa k pral ba w, li gen kontèks ke w pral jwenn, ebyen ki pral mache avèk tèks la. Lè w pral entèprete l, e li gen entèpretasyon selon istwa ak kilti epòk la. Sa vle di, selon lè w pral entèprete l, selon istwa y ap pale w la w pral entèprete l, ak kilti epòk la. Pa egzanp, si m ta va pale de apòt Pòl, lè apòt Pòl t ap preche, an nou di nan lavil Korent, li t ap preche, pou n pale fòk nou chèche, pou m preche yon mesaj nan liv sa, fòk mwen chèche ane ke apòt Pòl t ap preche a, e ak ki moun ke l t ap preche, e kisa l t ap di. Dabò, fòk nou chèche estrikti e ke sa tèks la ap di an pou nou kapab pale de li e nan epòk la. E apre sa, nou gen pou n chèche ankò entèpretasyon selon fòm literè. Answit, nou gen pou n chèche entèpretasyon pandan n ap konsidere lòt pasaj nan Bib la. Enstriksyon konsènan kèk pasaj biblik ki difisil. Entèpretasyon selon koyerans teyolojik. E ankò, e li gen prensip espesyal. le principe spécial pour la parole, w ap jwenn li gen sa k rele pwovèb, gen sa k rele pwezi, kèk fòm langaj espesyal ke yo anplwaye pou yo entèprete yon tèks. Dabò, nou dwe chèche konnen, ebyen, fòm, kisa tèks la ap di, e de kisa tèks la ap pale. Tèks la gen yon bagay ke l ap pale de li. Tèks la gen yon bagay ke l ap di. Dabò, fòk nou chèche konnen andedan entèpretasyon an. Nou pa ka al entèprete yon tèks san ke nou pa konn sa l ap di, san ke nou pa wè sa tèks la ap di. Il fò ke nou chèche wè sa tèks la ap di nan bon sans. Fòk nou chèche konnen nan rasin. E pou nou rive nan twazyèm pati a ki se aplikasyon. Aplikasyon, apre ke ou fin obsève tèks lan, apre ke ou fin obsève tèks lan, e kounye a la ou pral entèprete l, e apre ou fin entèprete tèks la, kounye a la ou pral aplike l. Aplikasyon an gen yon kesyon ke ou bezwen konnen. Gen yon kesyon ke ou bezwen poze e andedan aplikasyon an. Kesyon an se, kisa mwen pral fè? Piske m fin obsève tèks la, mwen fin obsève l, mwen fin li l, mwen fin konprann tèks la. Epi kounye a m al entèprete l, piske m entèprete l, kounye a la ou bezwen konnen kisa ou pral fè, kisa ou dwe fè. Paske, anpil fwa, mesaj yo konn obsève, yo konn entèprete, men yo pa aplike. Predikatè yo preche anpil, evanjelis yo preche anpil, men sa ki rele aplikasyon an, aplikasyon an pa fèt. E, pa egzanp, si m ta pran egzanp, predikatè yo ap di, kite vòlè chak jou andedan legliz yo. Epi se kounye a, moun legliz yo, yo fèk kòmanse vòlè. Predikatè yo ap di, sispann fè adiltè, ebyen, se kounye a moun legliz fèk kòmanse fè adiltè. Alò, sa vle di, yo pa aplike sa k ap di an. Donk, andedan tout legliz, tout legliz, tout manm legliz, tout lidè, ak tout pastè, tout ansenyan, tout doktè, yo bezwen ansenye kou sa a andedan legliz yo. Entèpretasyon. Premyèman, obsèvasyon. Dezyèmman, entèpretasyon. Twazyèmman, aplikasyon. Depi manm legliz yo, tout manm yo an jeneral, depi yo fin konnen sa ki rele obsèvasyon, epi answit yo vin konnen sa ki rele entèpretasyon, y ap pral konnen sa ki rele aplikasyon. Kounye a, ki devwa nou? Piske devwa nou, piske mwen fin obsève yon tèks, aprè m fin obsève l, mwen fin konprann tèks la, mwen fin li l, mwen fin reli l, mwen fè plis ke 15, 20 minit m ap li yon tèks, oubyen yon wòl tan m ap li yon tèks, aprè m fin li l, mwen fin konprann li, mwen chache wè kisa l ap di, ak ki moun l ap pale, e de ki moun l ap pale. Kounye a mwen pral entèprete l, piske m fin wè sa l ap di a, mwen ka entèprete l. E aprè ke mwen fin entèprete l, mwen pral aplike l nan lavi m. Aplikasyon an, ou bezwen konnen kisa m pral fè. Piske m fin koute mesaj la, kisa m pral fè? Alò, mwen fin koute mesaj la, oke, mwen fin konnen kisa m pral fè, ebyen kounye a la, kounye a la, mwen fin konnen kisa m pral fè, ebyen m ap fè devwa m. M ap fè sa tèks la mande m pou m fè. Piske m fin konnen tèks la fin pale m sa m fè, ebyen m ap fè sa m dwe fè. E ou menm ki santi ke ou beni atravè fòmasyon sa a, donk nou konseye w envite lòt zanmi e pou yo swiv videyo a tou, epi di yo pou yo abòne kanal la. Di yo abòne kanal la, e nenpòt sa k tonbe yo kapab jwenn li. E se konsa, e pandan w beni, w ap ede yon lòt moun beni tou, piske w ap gen plis konesans e w ap ede yon lòt gen plis konesans, e se konsa levanjil la ap rive pi lwen. Nou mande w e kontinye ankouraje chak zanmi w, di yo pou yo swiv kanal sa a, epi y ap jwenn anpil enfòmasyon de labib, e sa yo te manke konprann, y ap konprann li, e sa yo te konnen plis, y ap vin konnen plis toujou. E nou mande w, ke Bondye kapab fè gwo bagay nan lavi w, paske w pral gade videyo sa a. E se te frè ou Jilvè ki te avè w nan lè sa. E pa bliye telefòn nou se 809 283 14 82. 809 283 14 82. 809 283 14 82. Bye bye, a la pwochèn, n ap jwenn lòt semèn.